Atansyon, atansyon a tout Ayisyen ki abit an Repiblik Dominikèn, sitou pou ou menm ki ap leve chak maten byen bonè pou al travay, pou al lekòl, oubyen pou al gen nenpòt lòt aktivite pèsonèl ou. Videyo sa a se pou ou. Nou pral sezi tande ki aksyon Dominiken yo di yo pral fè sou Ayisyen yo aprè ke yon Dominiken fin rale zam li devan je tout moun li fizye yon Ayisyen. Kisa k pase, kisa bagay la ye? Ayè ki te mèkredi 13 out 2025 lan gen 5 Ayisyen ki monte yon bis. Lè yo monte nan bis lan, kote yo jwenn plas lan, se la yo chita, se toutafè nòmal. Ebyen se konsa gen yon Dominiken ki te nan bis lan, ki rele Luigi Carrasco Ramos, Ramos, ki gen 34 lane, rapid vit li santi afè l plen men l, epi li rapwoche l vè Ayisyen yo, epi l di yon Ayisyen konsa, leve nan plas kote w ye a ban m chita. Ayisyen an di, non m p ap leve pou m ba w chita, paske lè m monte bis lan, kote m jwenn plas lan, se la m chita. E pa gen yon règ ki di konsa ke lè yon moun monte yon bis, yo sipoze pase dèyè. Ebyen, sa w tande a, diskou rasis mete pye. Nou konn kòman Dominiken ye deja. Ebyen, l ap pwovoke jèn gason ayisyen sa, e jèn gason ayisyen ap ba l repons piman bouk. Nou konn Ayisyen, repons yo sou tèt bouch nou. Epi, m pa konn si se paske Dominiken an pa kapab reziste ansanm avèk repons piman bouk sa yo ke jèn gason ayisyen an ba li rapid vit, li te genyen yon 9 milimèt sou li ki ilegal, zam nan ilegal, li rale zam sa, epi l tire 4 katouch sou Ayisyen an. Malerezman, gen 3 katouch ki pran Ayisyen an, Ayisyen an mouri lapoula, e gen yon lòt katouch ki touche yon Dominikèn ki genyen 29 an ki te chita bò kote Ayisyen an. Dominiken an, li lopital, men podyab Ayisyen an li menm, li mouri lapoula. E aprè aksyon sa, Luigi li menm ki tèlman santi li fyè de sa ke l sot fè a, li santi ke se yon bagay nòmal ke li fè, li rete kòmsi de rien n'était nan bis la, li chita. E malgre moun yo rele lapolis, li chita tèt frèt, tèt glas. E lè lapolis debake, lapolis arete Luigi ki se dominiken an, ki se otè krim nan, epi yo transpòte lòt dam nan lopital. E aprè ke dominiken sa ki se Luigi fin touye Ayisyen an, m pa pran swen di nou, Dominiken yo kontan, yo bat bravo. Olye pou yo ta kondane zak sa Luigi fè a, okontrè se kouwone yo kouwone Luigi. Yo di non Luigi sipoze nan listwa, paske Luigi fè yon bon bagay. E yo fè konnen ke yo pral kòmanse aji menm jan ansanm avèk Luigi. Yo pral kòmanse touye Ayisyen tankou grenn lapli. E yo mande ak lajistis pou libere Luigi. E nou konn kisa k plis fè m mal lan? Malgre Ayisyen yo wè Luigi antò, Ayisyen an gen rezon, olye pou yo kondane zak Luigi fè sou Ayisyen an, yo prefere kondane Ayisyen an lefètke Ayisyen pa t leve bay Dominiken chita.